Moun ou tande k ap dirije moun, se lè sa a yo gen plis ènmi k lage dèyè yo. E sa k fè apot Pòl di, pa prese met men sou tèt moun pou ba l chay nan legliz. Paske, ou wè, lè ou bay yon moun chay nan legliz, li fenk konvèti, li pral pran nan menm pèlen ak Satan. Lè sa l gen plis espri k lage dèyè l. E se yon moun fò lapriyè pou li anpil. Ou pa ka bay yon moun yon tach pou w pa lapriyè pou li. Hum? Il fò fòme l. Y ap rebèl. Lè timoun ki pa respekte paran yo, ki pa respekte otorite. Hum? Gen de moun ki pa ki kanpe nan figi moun. Gen de moun ki nan piblik ki kanpe nan figi moun li di nenpòt mo. Mo sal. Bon, si bouch ou pa konvèti mezanmi, bon, kòman pitit ou a pou fè konvèti? Ann serye. Si bouch ou pa konvèti, nenpòt sa k vin nan bouch ou di l. On timoun ki leve, depi l leve se move pawòl l ap tande anba bouch granmoun li. Kisa l pral transmèt anndan sosyete a? E m ap di w sa aswè a, tout moun ki se paran, timoun ou se depi anndan kay lakay ou pou leve l. Se sa fè m gen yon etid m ap prepare sou sa, sa yo rele edikasyon kretyèn. Se twòp timoun nou kite pandan nou legliz, nou pa konnen si nou responsab. Nou kite timoun yo fè sa yo vle. E depi yon timoun se anndan sosyete l antre, fò l, menm jan tout moun chita, fò l chita tou. Paran an dwe aprann timoun nan sa. Lè timoun nan antre depi anndan legliz la l vini, fò aprann li di l chita la. Si ou menm ki paran ou pa ka dirije l, kiyès ki pral dirije l pou ou? Jodi a se sa k fè ou tande sosyete a egzajere konsa. E gen moun ki fè timoun yo lage yo. Men se pa Bondye ki konn tout. E li rayi yo. Ya. M sonje sa k fè m pral kite, m pral abandone manman m ak papa m. Se yon maladi m te genyen. M ap fini. Men, maladi sa vin atake m, men kòman l atake m. Men, nou, si w konnen timoun andeyò, yo toujou kòmsi dezòd. E se pandan m ap mache anba kafe konsa, men gen yon gwo pye mapou. Kounye a, men mapou a vin sèch. Pandan m ap pase, m wè dife nan mapou a. Men yo pa konn kiyès ki met dife nan mapou a. Mwen menm, sa k pase? M voye pay tou. M wè dife, m voye pay. Mezanmi, depi lè m fin voye pay nan mapou sa, yon maladi pran m. Pandan maladi a pran m, gon moun ki gentan dòmi, yo gentan wè, yo gentan, kòman yo di sa, y ap anbrete sèkèy nan lakou lakay. Kounye a, papa m, sa l ale l fè, li pran m, l al Kawougan avè m. Nou konn al Kawougan, m pa panse kòmsi nou wè m la m pa konn al Kawougan. Nou konn al Kawougan. Kounye a, lè yo pran m y al Kawougan avè m, men m wè misye, li fè, m wè li fè 2 sachè nwa. Li boukannen bannann, yanm, fè yon pakèt bagay pran vòy. Epi, li mete youn sou bitasyon manman l, youn sou bitasyon papa l. Aprè sa, se vre, sa m te genyen an m vin pa santi l ankò. Men, vin rive yon moman kounye a m vin pa mande ret lakay papa m ankò. M vin santi kounye a m pa ka ret, m pa ka ret avè yo ankò. Pase, pandan manman m pral Pòtoprens, li di m ann al avè l. Men, depi lè l di m sa, pase, fini m fin sot Kawougan, gon pakèt bagay ki pa t nan tèt mwen vin nan tèt mwen. Bagay serye. Depi lè m ap sot andeyò a, ou konn sa m ale m fè? M kòmanse depi nan 2 zewo, m fè yon lis. 2 zewo e 11, boul bòlèt wi. Epi, m ekri yo, m mete yo nan valiz mwen, m franchi Pòtoprens. Lè m fin franchi Pòtoprens, kounye a la, manman m li menm, li panse ke m ta pral tounen andeyò avè l, non. M tou sove nèt m al nan Pòtoprens. Malgre y al chèche m a baton, gon sè m t al chèche m a baton. Mwen menm tou m rale yon baton, m te bat li tou. Gon lòt zanmi ki di, o, epa w bat marenn ou? M di moun nan ap anmède m, fò m tape l tou. Kisa? Se pa t fòt mwen. Ebyen, m lage nan djòkòlè. M lage nan yon pakèt bagay. Kounye a, men, malgre papa m al chèche, men se akoz mwen menm tou papa m ap mouri. Akoz mwen menm. Paske m te gen kabrit, konnen andeyò m te ye, m te gen kabrit. E m kite kabrit yo nan men papa m. Kounye a, l al mare kabrit yo nan yon tèt so. Kounye a, pandan l al mare kabrit yo nan yon tèt so, e pandan l al chanje yo tou, pye l glise. Pandan pye l glise a, li woule, l al tonbe nan yon basen dlo. Pandan l tonbe nan basen dlo a, pa gen moun ki pou retire l, li tou mouri nan basen dlo a. Bon, se akoz mwen menm. Ay, si m te rete pran swen kabrit yo, sa k pase? Èske m t ap pèdi papa m? Jodi a la, m san papa. Ebyen, malgre yo menm yo t al chèche m Pòtoprens, m pa t vle ale. Papa m, sè m, manman m met fouy dèyè m. Men mwen menm se pa sa m enterese. M pa anvi tounen lakay la ankò. Paske sè m nan menm te kòmsi li plis bat mwen ke papa m. Menm grenn mab m pa ka teke. Sè sa a, li te frajil anpil. Menm grenn mab wi! M pa ka teke. E se li ki te fè m plis kòmsi ale tou. Ebyen, lè papa m vin mouri, piske se papa m ki mouri, m pa ka ba l al antèman. M vin kite Pòtoprens, m al nan antèman papa m. Epi, se nan lè m ale a, se nan lè sa tou yo voye misyonè, misyonè Nelson. Voye moun al preche levanjil. Gade, e kòmsi se yon bagay ki byen prepare wi. Papa m sèlman fin mouri, mwen m pral nan lanmò l, epi lanmò fini, sa k pase? M kite Pòtoprens. E lè sa yo voye misyonè. Se lè sa m pral konvèti. Fini m vin konvèti. Men moun ki te preche m levanjil yo, yo tou, premye bagay m te remake lakay yo, yo te toujou atache ak Labib. M gon zanmi m, misye te toujou atache nan Labib, misye te renmen li anpil. Ayè si yon moun bezwen konesans, ou pa ka ba li, ou bezwen konesans. Ou li, ayè gen de moun ki bezwen preche, ki pa menm manyen yon Bib yon jou. Kounya, ebyen, m swiv nèg yo, m kòmanse li, kòmanse li. Ebyen, nan levanjil la, m kòmanse, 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 kòmanse. Sa vin pa enterese m ankò pou m ta di ke m ap tounen Pòtoprens. M kòmanse preche levanjil, kòmanse preche levanjil, kòmanse preche levanjil. Menm nèg ki te preche m levanjil la, se li menm ki pran m, m al fè misyon jis Benè e Akayè, m al fè misyon yon kote k rele Meyè, m al fè misyon yon kote k rele Granbori, kòmanse preche levanjil. Ebyen, depi lè a, m rete atache nan Bondye. M pa bay vag. E m ap kenbe la. Menm si soufrans, doulè, m ap ret la. Sa k fè aswè a, ou menm kretyen, m ap di w se yon tan difisil. Yon tan kote moun ap abandone lafwa. Poukisa ap abandone? Paske soufrans lan pral di toujou. Gen de moun ki p ap ka manje, gen de moun y ap imilye, gen de moun kòmsi ou ka lakay yon moun, moun nan ap di w tout kalte pawòl. Pawòl ki pou fè w rele. Men poukisa? Se paske w nan bon chemen an. Si w te nan move chemen an, ou t ap fè sa k mal, moun nan pa t ap menm fokis sou ou. Men se paske w nan bon chemen an, ou kòmanse jwenn menas sa. Se sa k fè ou menm kretyen, pa kite moun k ap pale anpil nan zòrèy ou pou di w pral bay levanjil do. Non. Legliz, e sa k fè apot Pòl note, m pa fin pran tout ba ou. Pòl note tout tip de moun sa yo. Men sèl bagay ou menm ou dwe fè, elwanye w de moun sa yo pou w kapab resevwa lavi etènèl. Ke Bondye beni w. Wi, mèsi anpil. Ou priye chak jou pou rete toujou avèk nou. Renmen ou Kris plis ke jamè. Tanpri pa kite Nan bèl fwa, ede sèvi. Ede sèvi ou Kris chak jou. Pou rete toujou avèk ou, mwen renmen Se sa k fè fò nou priye pou jèn gason sa. Se sa, e pa pou san rezon m sonje e pastè t ap fè itilite lotorite e.